Nou pa vanse de pou asasen yo. Nou pa bay legen nan batay la. Viktwa final la se pou pwòf o. Yo tire sou nou se vre. Pow pow! Yo fè nou menas se vre. Pow pow! Men nou konnen pwofesè se wozo nou pap kase o. Mèsi. Nou remèsye laprès ki prezan jodi a avèk nou. Ankò yon fwa, n ap di batay pwofesè yo nan Bas Atibonit lan, li kòmanse! Lè n di batay la kòmanse, se yon lòt faz batay la pral pran. Leta atoufè sa a deklare nou lagè, ebyen nou menm pwofesè, nou pral bay yon repons pwopòsyonèl. Yo deklare nou lagè atravè yon bidjè chanpwèl. Yo moutre ankò yon fwa, anndan bidjè sa a, yo pa gen pwovizyon pou edikasyon, yo pa gen pwovizyon pou pwofesè. Menm jan lapolis la moutre pwofesè sa l, ekskize mwa, leta sa a, sa l ka fè anndan peyi sa a, ebyen nou menm pwofesè, nou pa gen zam menm jan ak lapolis, men nou anpil, nou pral moutre leta pèpè sa a kisa pwofesè ka fè anndan peyi sa a. Nou mande, nou mande yo, san pèdi tan, ona pwofesè. Nou mande yo, san pèdi tan, salè de baz 75 mil goud. On dola p ap sòti ladan l. On pènich p ap sòti ladan l. Nou mande yo san pèdi tan, nominasyon tout pwofesè. E fwa sa a, se yon batay nou pral deklanche, menm jan Leta a li dwe reponn fas a revandikasyon yo, ebyen nou pral mete nou nan kondisyon de pou nou batay avèk Leta atoufè sa a. Nou mande yo san pèdi tan, aksè a bon kredi. Paske pwofesè yo tou, mesye, yo gen madanm, yo gen pitit. Pwofesè yo tou, yo gen kay pou yo peye. Fòk on pwofesè kapab, ebyen, prete on ti lajan, pran on ti kredi pou l fè on ti kay, pou l rete, pou l viv, pou l gen on vi desan anndan peyi sa. Nou mande yo, san pèdi tan, kat debi 25 mil goud pou pwofesè. Mesye, pa gen manti nan sa. E sèt fwa si, nou menm nan Bas Atibonit, nou detèmine pou nou batay. E n ap tou di yo, batay la pral pran on lòt dimansyon. Batay la pral pran on lòt dimansyon. Batay la pral pran on lòt dimansyon. Mèsi bokou. Nou ap fè swit. Donk nou salye tout jounalis yo ki la maten an pou kouvri konferans de près la. Bon nou menm, entèvansyon pa nou, se ke nou klè avèk Leta. Kòm Leta deklare nou lagè, nou menm antanke pwofesè, dayè se te voulu. Nou fini etid klasik nou, trè jèn, nou antre ekòl nòmal. Sa vle di nou te vle sèvi peyi nou nan sektè sa, nan nivo sa. Ebyen, pouvi ke Leta pa enterese avèk lekòl, ke Leta di klèman ke lekòl fèmen, nou menm, se vre nou se nòmalyen, nou se pwofesyonèl de ledikasyon, ebyen lè sa n ap chanje metye, nou konnen ke nou pral plante patat, nou pral plante diri, nou pral plante pwa, nou pral fè mason tou. Donk nou klè, men si Leta di l ap fè lekòl, ke li pran responsablite l, li fè yon lekòl ki kòrèk pou ke nou menm nou kapab reponn avèk bezwen nou yo. Anplis, n ap mande, nou estime ke peyi lòk, kowonaviris, nou santi ke sitiyasyon kamarad, kòlèg nou yo ki nan lekòl prive yo, li vrèman dezastrez. Nan sans sa, n ap mande, se neglijans Leta ki fè ke gen tout pil lekòl prive sa yo anndan peyi a. Nou klè, si Leta pa ka asime responsablite l pou l pran an konsiderasyon tout pwofesè prive yo pou l ba yo, akòde yo yon kat de debi ki evalye a 25 mil goud pou lè pa gen lekòl pou yo reponn avèk bezwen yo, nou menm nou sèmante ke se pou lekòl lan li tèmine. Ankò yon fwa, nou di Leta, si l pa vle pran responsablite l, nou menm nou prè pou n batay, ke l fèmen lekòl, men si l pa vle fèmen lekòl, ebyen nou menm n ap batay paske fòk sitiyasyon nou chanje. Bon, jan nou konnen deja, nou fas a yon Leta kriminèl. 2017, 2018, te gen yon bidjè nou te rele l bidjè kriminèl. Men fwa sa a, bidjè yo prezante a, nou rele l bidjè lanmò, bidjè kowonaviris. Nou klè. Nou raple n, Jovenel Moïse, lè l te fin konstate depa chanm depite a, 117 depite, e l te fin di li konstate depa 19 senatè, misye te fè yon deklarasyon, li di kòb sa yo, yo pral pran pou konstwi 10 lise anndan peyi a. Èske lise sa yo konstwi? Non. Kisa yo fè a kòb sa yo? Yo vòlè yo, yo manje yo. Leta sa n ap gade la a, vire tounen FMI ap bay kòb. BID ap bay lajan. Yo di y ap fè jesyon kowonaviris. Èske yo janm fè bagay sa yo? Èske nou jwenn Leta akonpanye peyizan yo? Èske Leta akonpanye pwofesè yo? Non, sa pa janm fèt. E se sa k fè, nou menm kòm anseyan, kòm yo di edikasyon se baz tout devlopman, epi depi w ap pale de devlopman, ou wè sante, ou wè sektè peyizan an, sa vle di agrikilti, ou wè tout bagay anndan peyi a, ou wè laprès, ebyen nou di fòk nou pran responsabilite nou. Se sa k fè, pwofesè nan ba Latibonit voye sinyal la bay tout lòt kote yo pou pran responsabilite nou. Fwa sa a se yon batay nan yon lòt dimansyon avanse kote k pral ranmase tout revandikasyon machann yo, chofè taksi yo, pwofesè lekòl yo. E gon bagay nou p ap bliye pou n pa di l, Leta fòk li sibvansyone tout lekòl prive yo. Sa se klè. E chak batay ki konn ap fèt, ou konn tande pwofesè ap mande ogmantasyon etsetera. Men jodi a ou wè batay sa k lanse jounen jodi a la a, li pran koz paran yo. Li pran koz elèv yo. Poukisa nou di sa? Paske nou di fòk gen kantin skolè andan lekòl yo. Fòk gen dlo potab andan lekòl yo. Fòk Leta sispann mete paran nan yon sitiyasyon pou l ap peye lekòl la nan nivo fondamantal paske konstitisyon li klè, li di lekòl fondamantal la se chaj Leta. Fòk kolektivite a reponn avèk atribisyon n. Donk se sa k fè jounen jodi a nou devan laprès e n ap mande laprès pou l fè mesaj sa a ale pi lwen nan zòrèy otorite yo, swadizan otorite yo. Jodi a nan Senmak li kòmanse. Nou raple n 2017 kisa k te pase nan Senmak. Nou te fè 3 mwa. Se avèk anpil negosyasyon nou te ouvri pòt lekòl yo. Men jodi a nou di pòt lekòl p ap janm ka ouvri nan Senmak, nan ba Latibonit, tout tan Leta pa pran responsabilite l. Se klè! Nou klè sou sa, nou detèmine. Nou tande y ap pale de kesyon bakaloreya k pral fèt. A ki pwofesè? A ki elèv? Tout pòt lekòl, prive kou piblik, pral fèmen. E deja yo fèmen deja. Jiskaske Nou p ap bay legen nan batay la. Nou p ap fout sede pou asasen yo. Nou p ap bay legen nan batay la. Viktwa final la se pou pwof yo. Yo tire sou nou se vre. Po, po. Yo fè nou menas se vre. Po, po. Men nou konnen pwofesè se wozo nou p ap kase wo. Mèsi bokou.